Sa ka fèt familia? Kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Rod, si mwen toujou sou chanèl sa, mwen di nou byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Bon, nòmalman, jan ke mwen te anonse l deja nan dènye videyo ke m te fè a, mwen gen yon vwayaj ke m pral fè dirèkteman nan vil Tapachula, kote tout Ayisyen yo ye, lè ke yo pran wout soti Brezil, Chili pou antre nan peyi Meksik. M te pwomèt nou ke m pral esplike nou an detay kòman tout pwosesis yo ye. Bon, nòmalman la se nan pwojè sa ke mwen ye egzakteman, sa vle di kounye a la se nan vwayaj la ke mwen ye. M panse sa se premye epizòd la, n ap gen pou nou mete l pa epizòd. Ou menm ki ta vle wè tout epizòd sa yo, w ap gen sèlman pou abòne avèk chanèl la si toutfwa ou potko fè sa, e pataje videyo a tou. Bon, nòmalman m panse mwen pral eksplike nou an detay kòman pou vwayaj sa li menm li te kòmanse, depi nan kòmansman, depi nan preparasyon, e ki jan de prevansyon ke mwen menm pèsonèlman mwen te fè, jan ke mwen te eksplike nou deja ke se pa t avyon ke m t ap pran, ni se pa t bis ke m t ap pran, men se nan machin prive ke mwen t ap fè li. Se yon pakou ki dire anviwon 30 è de tan, jan ke mwen te gentan eksplike l deja. Men m pral gen pou m eksplike nou kòman pwosesis preparasyon an te ye e ki jan de prevansyon ke m te pran pou nou kapab arive abouti avèk vwayaj sa. Bon, jiskaprezan mwen poko fini, men m panse nan pozisyon sa, li nesesè pou mwen fè yon ti bout videyo pou m eksplike nou enpe de kòman vwayaj lan te ye. Epi lè m rive, m ap gen pou m ba nou tout detay. Bon, aktyèlman la se nan otèl ke mwen ye, mwen nan vil Meksiko, nan kapital Meksik. Sa vle di, nou konnen deja, mwen te soti nan zòn ki se Chihuahua, mwen gen pou m pase Meksiko, men aktyèlman la mwen pran yon break, yon fason pou mwen kapab pran ti poz epi rekipere kò a, epi pou nou kapab rekòmanse avèk vwayaj la. Sa vle di, mwen pral eksplike nou nan videyo a, de A a Z, kòman pwosesis la ye, pou de kòmansman, jiskaske mwen rive nan pozisyon sa ke m ye la. Bon, pou m eksplike nou pi byen kòman mwen te fè preparasyon pou m kapab fè vwayaj sa ke mwen deside fè a la. Bon, nòmalman, mwen te fè preparasyon premyeman nan machin nan, kote mwen te chanje kawotchou machin nan, mwen te chanje 2 kawotchou, mwen te wè ki te nesesè pou m te chanje. Epi mwen te ale nan yon sant kote gen mekanik, kote pou yo te kapab revize pou mwen motè machin nan, pou yo te wè èske kesyon lwil, dlo, tout bagay te anfòm. Mwen te asire m ke mwen te aranje tout ti detay yon fason ke pou machin sa li menm pou pa ta ban m twòp, twòp, twòp pwoblèm nan wout la, paske nou konnen deja, depi se kesyon veyikil, se yon bagay ki kapab lage w nan wout a nenpòt ki moman, e trajè tou, trajè a ke m gen, mwen anvi al fè a, se pa yon trajè ki piti, se yon trajè ki nan anviwon 30 è de tan, se sa k fè mwen te asire mwen ranje tout ti detay ke mwen konnen ki kapab ban m pwoblèm. Aprè mwen te fin fè tout ti aranjman sa yo, mwen te ale lave machin nan, mwen te lave l paske mwen te vle pati avèk machin nan pwòp, yon fason lè mwen nan machin nan pou mwen kapab respire yon pi bon lè. Preparasyon sa yo m fin fè nan machin nan, mwen te oblije depoze l yon fason mwen konnen demen maten bonè, m ap gen pou m pran l pou mwen kapab al kontinye travay sa ke m gen pou l mennen m fè a. Bon, mwen ale dòmi, mwen leve bonè bonè a 3 zè di maten, 3 zè di maten pou yon fason pou m te kapab prepare rad mwen epi fè yon bagay pou m te kapab manje epi pote pou m manje nan wout lan, paske mwen pa vrèman renmen manje manje blan yo, paske souvan lè m nan lari, se m plis renmen manje ti manje peyi m, ti manje ayisyen, se sa k pèmèt ke mwen te leve bonè yon fason pou m te fè yon ti preparasyon manje pou m te kapab pote nan wout lan. Men m panse istwa manje a, m gen pou m pote, m gen pou m eksplike nou pi devan nan videyo a. N ap kontinye avèk depa lan pou vwayaj lan. Bon, aprè m te leve a 3 zè di maten, m fin fè preparasyon, manje, epi rad. M panse nan 5 è 40, 5 è 40 AM, mwen te pran machin nan, epi mwen kontinye chemen an, direksyon pou Tapachula. Jan ke nou konnen deja, destinasyon final lan, se te pou Tapachula. Lè mwen fin demare pakou sa, m panse se yon pakou nou konnen deja ki se 30 è de tan. Mwen demare pakou lan san pwoblèm, kote mwen t ap amize mwen tou. Mwen t ap amize mwen avèk bèl vi ke m ap jwenn sou wout lan, bon van ke m ap pran. Epi san m pa t dekonekte menm yon minit sou map lan, paske se li k ap mennen m, paske se li k ap mennen m, paske se map lan li menm k ap mennen m nan destinasyon kote m prale a, paske mwen pa vrèman gen ide de ki kote m pral pase e de ki kote ke m prale. Se sa k fè mwen pa t ezite rete konekte la avèk map lan. Bon, sa vle di m pral ba nou istwa kesyon manje a ke mwen t ap prepare an. Sa vle di, jan ke m te di nou deja, mwen te leve depi a 3 zè, mwen t ap prepare manje, prepare rad. Bon, nòmalman, aprè mwen fin pakouri anviwon, m kwè, anviwon 6 è de tan, 6 è de tan, mwen kòmanse grangou, mwen kòmanse ap panse ki pozisyon ke m pral kanpe pou m al manje. Bon, se lè sa, mwen vin sonje ke manje sa ke mwen te leve bonè pou m te prepare depi a 3 zè lan, mwen te kite manje a, mwen pa pote manje a. Bon, nòmalman pou mwen menm, se yon defèt total kapital, sa vle di mwen deja pakouri 6 è de tan, mwen pa ka retounen lakay la ankò, mwen pa gen lechwa ke kontinye chemen sa. Ke kontinye chemen sa avèk objektif ke lè m rive nan yon zòn kote ki gen, lè m rive nan yon zòn kote ki gen, lè m rive nan yon zòn kote ki gen restoran pou mwen kapab manje nan restoran, byen ke objektif lan se pa sa l te ye, paske mwen pa renmen manje manje blan yo, men mwen pa t gen lechwa. Jan ke m te di nou, m ap kontinye chemen an jiskaske m jwenn yon restoran pou m ka manje. Aprè. Aprè yon bon ti bout tan, aprè yon bon ti bout tan ke m ap kouri, mwen vin jwenn yon zòn ki rele San Luis Potosí. San Luis Potosí ki anviwon 10 è de tan avèk lakay mwen kote m sòti a Chihuahua. De Chihuahua avèk, pou m rive la, anviwon 10 è de tan. Sa vle di tout tan sa yo se tan ke mwen pa t ko manje. Se la mwen pral jwenn restoran pou m manje. E se la tou, mwen pral gen yon bagay dwòl ki rive m, m panse m pral gen pou m eksplike nou bagay sa. Pandan mwen rive San Luis Potosí, paske se la mwen jwenn restoran, bon, san reflechi, mwen pa t fè ni de ni twa, se te pakin machin nan epi rantre nan restoran sa. Lè m rive nan restoran sa, nan restoran yo te resevwa mwen avèk meni yo. Bon, nòmalman, mwen te pran meni an san ezite, mwen t ap gade. Gade vrèman, pa t vrèman gon chwa espesifik, paske mwen pa vrèman konnen pla meksiken yo. Sa vle di mwen sèlman t ap gade. Bon, finalman, mwen te chwazi fè yon chwa. Finalman, mwen te fè yon chwa, men se pa paske m te konnen vrèman chwa sa m te fè a, èske l bon ou pa, paske m pa t gen lechwa ke jwenn yon bagay pou m manje. Bon, sa vle di, aprè m fin fè chwa, mwen chwazi pla ke m bezwen an, epi nan kèlke minit, yo resevwa mwen avèk pla sa. Sa vle di pla sa, m panse se yon pla ki te gen vyann bèf ladan l, se yon vyann bèf boukannen, epi te gen pòmdetè, epi tou te gen zonyon, epi te gen tou rakèt. Sa vle di rakèt, nou konnen nòmalman nan peyi nou, kisa nou fè avèk rakèt. Men, mwen pa t gen lechwa, sa vle di se Meksik mwen ye, mwen pa t gen lechwa, e nan pozisyon m te ye a, m pa t gen chwa vrèman pou m ta di m pa t vle rakèt ou pa, e meni an, m pa t vrèman konn meni an pou m ta fè chwa, m ta di m pa t vle rakèt ou pa. Sa vle di yo te mete rakèt la ladan. Bon, san ezite, mwen te pran pla a, mwen te manje pla mwen. Aprè, lè mwen fin manje, epi mwen sòti, mwen pran machin mwen, epi direksyon dirèkteman pou menm destinasyon final la ki se Tapachula. Men avèk objektif ke m gentan konnen m p ap ka rive Tapachula, mwen gen yon destinasyon pre-final ki se Mexico, ki se kapital la, se la ke m pral gen pou m dòmi, paske pakou lan vrèman long, mwen te vle rive yon kote pou mwen kapab repoze, pou m ka repran pakou lan ankò. Bon, aprè mwen fin kite restoran sa ki se nan menm zòn sa ke m sot di nou an, ki se San Luis Potosí, aprè yon 5 minit ke mwen kòmanse kouri machin nan, aprè 5 minit mwen kòmanse kouri machin nan, mwen wè gen yon polisye ki sou yon moto ki kanpe m. Le moman ke polisye a li menm li kanpe m, lè m kanpe mwen di polisye an sa k pase, li di m ke mwen apèn komèt yon enfraksyon. M di l kòman sa, li di m bon, sa vle di paske vit machin mwen tente, bagay sa yo ki li entèdi ke pou m ap kouri nan, pou m ap itilize vit machin mwen tente. Bon, m di ok, pa gen pwoblèm, men machin nan se yon machin ke mwen achte konsa, sa vle di nan zòn kote m sot avè l lan, yo pa janm ban m pwoblèm pou sa, e vrèman vre, se yon machin ke m achte konsa, e se pa yon machin ki tente vrèman nòmalman, m panse nan videyo a nou kapab wè l tankou yon bagay ki tente vrèman, men li pa tente vrèman 100%, e mwen menm se konsa m achte machin nan. Epi m di, enben, pa gen pwoblèm, li di, enben, pa gen pwoblèm, mwen menm m pral gen pou m, li di m, la pral fè m pou m peye, pou m kapab peye enfraksyon sa. M di, ok, pa gen pwoblèm, ou mèt ban m papye an, pa gen pwoblèm, m pral peye li. Men nòmalman, polisye, m panse yon moun ki Meksik li konnen nòmalman, an majorite, pou m pa di se tout majorite nan polisye yo, se de polisye ki toujou la pou fè dil. Sa vle di, nòmalman, si li ban m papye pou m al peye enfraksyon an, sa vle di m pral gen pou m al peye l nan biwo leta. Sa vle di, lè konsa li menm li p ap benefisye anyen. Men li menm li pa t vle ban m enfraksyon pou m t al peye nan biwo leta, li te vle pou m fè yon dil avèk li. Le moman ke n ap negosye vrèman, lè m di l pa gen pwoblèm, li di m, m kapab ede w, sa vle di w ap peye m pou sa. M di pa gen pwoblèm, konbyen kòb pou m ba ou? Li di m pou m ba li 200 peso. Sa vle di 200 peso meksiken, m ap gen pou m mete l an dola pou nou kapab wè anviwon konbyen kòb. M di ok, pa gen pwoblèm. M di non. M di m pa gen 200 peso, m ap ba ou 50 peso. Bon, li di m non, li pa gen, li p ap ka pran 50 peso nan men m, se 200 peso pou m ba li. Men, sa vle di lè l te kanpe m nan, li te gentan pran lisans mwen epi papye machin nan. Papye machin mwen avèk tout lisans mwen nan men l. La, mwen pa gen lechwa ke asepte pou m ba l 200 peso a. Sa vle di lè m pral ba li 200 peso a, epi vin gen anpil moun la, li vin pa ka pran 200 peso a, paske nou konnen deja sa yo se de dil ke moun yo menm yo pa vle wè lòt moun wè pou yo wè kòman yo menm yo, nèg yo kowonpi nan lari an, se sa k pèmèt ke li di m non, li pa pran kòb la la, ann ale pi devan pou n al pran kòb la. Mwen menm avèk entansyon ke m ap prese rapid pou m pa kite pyès yo nan men m, paske si m kite pyès yo nan men m, sanse m kapab di w pakou an li pral fatal nan men m, paske m p ap gen lisans e machin nan p ap gen papye. Epi machin nan te pakin pandan m ap fè bak ak machin nan, epi malerezman pou mwen, te gen yon pikòp ki kanpe dèyè m nan, mwen pa t pot atansyon avèk pikòp lan, paske mwen te wè pikòp lan pral travèse, mwen panse pikòp lan gen travèse, pandan mwen fè bak, epi malerezman m al frape pikòp lan. Bon, m al frape pikòp lan, menm moman kote m frape pikòp lan, polisye an li menm, li te sou moto a, li t ap tann mwen pou m al jwenn li, epi l tou lage cha li menm l ale, li pa menm kanpe pou m kapab montre w kòman polisye sa yo menm yo fonksyone, pou m pa di se tout polisye nan peyi Meksik, kòman yo menm yo fonksyone. M pa bezwen di w, m pa bezwen di nou kòman mwen menm mwen sezi, sitou mwen nan yon zòn ke mwen pa konnen, e mwen nan yon zòn ki yon distans plis ke 10 è de tan. Sa vle di, de lakay mwen, m konplètman sezi nan lè ke m desann machin nan, epi m ale jwenn chofè pikòp lan, erezman se te li menm avèk madanm ni ki te nan pikòp lan. Lè m desann, m di, kòman sa k pase, tout bagay anfòm pou nou, nou pa frape, pa gen anyen? Yo di, non, pa gen anyen non. Epi yo tcheke, yo di m, non, machin mwen, machin nou pa gen tèlman anyen non, se machin pa w la ki plis frape, paske nou konnen deja pa m nan se yon vwati ke l ye, epi pa yo a se yon pikòp, pikòp la yon ti jan plis solid ke pa m nan. Bon, m kapab di, bon chans pou mwen, se machin pa m nan. Vle di yo menm pa yo a pa tèlman gen gran choz. Yo di m, men pa gen pwoblèm, machin pa nou an pa gen anyen. Sa vle di, ou menm pa w la, fè mwayen pou ranje l san okenn pwoblèm. Epi yo di m konsa, si m pa, yo pale avè m tou, yo pale avè m byen, yo pi bon ke polisye an toujou. Yo di m, si m, lè m eksplike yo ki pakou mwen, kòman, kote m sòti, tout bagay sa yo. Epi yo di m pa gen pwoblèm, si m vle, yo kapab montre m wout lan, men san okenn pwoblèm. M di ok, pa gen pwoblèm. Epi lè m di yo lisans mwen nan men polisye a, yo di, ah, polisye sa yo se konsa yo ye, se vòlè yo ye, si m pa fè mwayen m jwenn lisans lan, m ap pèdi lisans lan, lè konsa se lòt lisans m pral gen pou m fè. M kapab di nou, m konplètman, mwen cho, mwen cho, paske polisye an li menm depi l fin wè aksidan machin nan frape an, epi li menm li tou lage cha li, li ale avèk tout lisans li, epi avèk tout papye machin nan nan men l. Mwen menm mwen gen pwoblèm, mwen pa gen pwoblèm pou machin nan frape a, paske mwen te deja aranje m avèk moun ke m frape an, li di pa gen okenn pwoblèm, epi li menm vrèman li pa t gen vrèman okenn domaj nan machin li an, se m pa gen pwoblèm machin mwen frape a non, sa gentan pa t yon pwoblèm pou mwen, se pwoblèm rekipere pyès yo k nan men polisye a. Sa vle di nan le moman ke mwen menm m ap fè pakou nan wout lan, m ap vire tounen pou m wè si m ka wè polisye a, epi lè m gade mwen wè menm polisye parèy li yo pase, epi le moman mwen kouri a pye, mwen kite machin nan, mwen kouri a pye, epi mwen al jwenn polisye a, lè mwen eksplike l sa k pase, li di pa gen pwoblèm, m ap rele nèg lan pou ou. Epi le moman ke l rele nèg lan, epi li di m pa gen pwoblèm, nèg la di m l ap vini, men nan tèl kote, tèl kote m tann li. Epi le moman lè mwen tann misye, lè l vini, lè l di sa k pase menm, m wè m pa wè w dèyè m nan. M di bon, ou te wè m ap vini a machin nan, machin nan m frape avèk yon lòt machin, bagay sa. Li di, ah, ou frape, bagay sa. Li fè kòmsi l sezi, li fè kòmsi l pa t wè, epi manti, li te wè, li te ale ale l. Li di ok, pa gen pwoblèm, ou pa bezwen èd, pwoblèm èd. M di non, tout bagay ok. Epi mwen di se papye yo mwen bezwen, li di ok, pa gen pwoblèm, m ba l 200 peso, m ba l 200 peso li, epi li pran 200 peso li, epi li remèt mwen pyès yo. Se jis pou m montre nou kòman peyi sa yo menm yo fonksyone. Se pa Ayiti peyi nou sèlman ki konsa, men nòmalman se pratikman tout peyi n ap toujou jwenn gen de moun ki la ki pou sèvi e pwoteje, e pafwa se moun sa yo tou ki chwazi pou fè bagay ki ilegal. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di antanke yon polisye, lè w wè polisye sa li menm li kanpe w, ou panse ou sove, epi m kapab di w se nan pwoblèm ou mete tèt ou. Bon, se sa k te vin pèmèt ke aprè tout pakou sa yo, tout sa m ap di nou, gen èdtan k ap pase, paske nan tan mwen te estime ke m t ap rive Meksiko a, la gentan nenpòt 3 zè de tan vin ekoule nan men m. Se lè sa mwen vin aprè tout bagay fin aranje, jan nou wè dèyè machin nan, se konsa mwen oblije pran machin nan, mwen branche direksyon pou Meksiko, epi tout lannwit lan, mwen lage, mwen lage, mwen lage, mwen kouri machin nan tout lannwit lan, e mwen vin dekonsantre vrèman, e sa fè mwen te vin pa t gen chans filme anyen pou nou. Nan lè mwen vin rive Meksiko, m kwè m rive Meksiko apati de 10 è, 11 è di swa, epi san reflechi, mwen pa t gen rezèvasyon dotèl deja, san reflechi, mwen tou ale, mwen tou tcheke yon otèl, mwen jwenn ti otèl sa ke nou ap gade a la, sa vle di se lannwit mwen te rive, mwen tou wè ti otèl sa ke nou ap gade a la, epi mwen rantre ladan l, epi mwen peye, epi yon fason pou m te kapab vin repoze, paske m pa t gen chans vrèman pou m ta gentan filme le moman ke lè m ap rantre Meksiko, montre nou yon seri de bagay ke m te, pou m te pwomèt nou, men sa vle di pa rapò avèk ensidan sa ki vin pase a, vin pèmèt mwen vin dekonsantre vrèman, ki koz mwen pa t gentan montre nou twòp bagay. Men kanmenm, otèl la m pa t prepare pou li, men kanmenm m panse li pa t mal ke sa, se te yon bèl ti otèl, jan ke nou kapab ap gade l lan la, sa vle di se konsa, se konsa. Aktyèlman la, se nan otèl sa ke mwen ye, jan ke n ap gade l lan, se la ke mwen ye, m ap gen pou m fè, m pa konnen si m ka fè 2 jou, paske jan nou wè dèyè machin nan la, fòk mwen fin aranje dèyè machin nan avan, paske mwen pa vle desann Tapachula avèk dèyè machin nan, byen ke mwen te vini avèk plaka dèyè an, mwen jiskaprezan mwen pa konnen èske l ap bon ou pa. Sa vle di mwen gen pou m al avèk li kay yon bòs epi pou m kapab wè èske yo kapab remete plaka pou mwen, sinon m oblije achte yon lòt plaka paske mwen vle aranje l avan Meksiko, se sa k fè m ap fè yon 2 jou Meksiko yon fason pou mwen kapab fin aranje machin nan epi pou nou kapab fin abouti avèk objektif lan ki se Tapachula. Sa vle di, jan ke nou wè l lan, se konsa bagay yo menm yo te pase nan wout lan e se sa k pèmèt tou nou manke jwenn bagay nan videyo sa jan ke m te pwomèt li, men m panse an pwochen epizòd k ap vini an m ap gen pou m mete plis bagay toujou. Bon, jan nou wè l la e jan nou t ap swiv lan, se konsa trajè a li menm li te ye, se konsa bagay yo menm yo pase. M panse nou wè pwoblèm ki koz ke mwen pa ba nou videyo a jan ke mwen te pwomèt nou ke m t ap ba nou videyo a. Bon, m espere ou menm ki rive nan nivo sa ke w ap gade videyo a la, m espere ke enfòmasyon sa yo, m espere ke ou te apresye videyo a, m espere ke w ap ede pwojè sa li menm li rive nan fen li, jan ke mwen pwomèt li deja, destinasyon final la se pou Tapachula. Sa vle di ou rete sèlman pou abòne avèk chanèl la si toutfwa ou pa t ko fè sa. Pataje videyo a pou lè toutfwa ke nou mete nouvèl videyo yo sou nan pwochen epizòd k ap vini yo pou pa rate okenn nan videyo ke nou pral gen pou mete yo. Bon, mwen te kontan avèk nou, jan ke nou konnen deja, se te konfrè w, kamarad ou, Erol ki t ap sèvi w chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo nan yon ti tan ki pa twò long. Babay, a la.